Byenvini nan dezyèm videyo nou an, tès nimewo 2, konbyen w konnen de Bib la. Nan videyo sa nou pral poze w sèlman 10 kesyon byen fasil e nou kwè w ap ka reponn yo. Pa bliye kite kòmantè w nan wa di nou konbyen kesyon w reponn epi pa bliye abòne avèk chanèl la pou w ka yonn nan moun ki premye jwenn videyo n ap toujou lage yo. An total, n ap poze w 10 kesyon e pou chak kesyon w ap gen 4 opsyon. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon, ou bezwen konsilte. E si w reponn antre 4 a 6 kesyon, ou bezwen liberasyon. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon, ou se yon sèvitè apwouve. Konsa, an nou kòmanse. Premye kesyon, Kòman yo te rele papa Balak, sèvitè Bondye a? A. Balaram. B. Zipò. C. Moyiz. D. Beyò. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt B, se te Zipò, dapre Nonb 22, vèsè 2, pou konfime. Dezyèm kesyon, Kòman yo te rele papa Jozye, sèvitè Bondye a? A. Noun. B. Kalèb. C. Fineyas. D. Jedeyon. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt A, se te Noun, dapre Nonb 26, vèsè 45. Twazyèm kesyon, Konbyen pitit Jedeyon te genyen? A. 50. B. 60. C. 80. D. 70. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt D, se te 70 pitit, dapre Jij 8 vèsè 30. Katriyèm kesyon, Konbyen wa Jozye te defèt antou pou li te kapab antre nan peyi pwomès la? A. 9, B. 31, C. 40, D. 27. Ou gen 5 segond pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt B, se te 31 wa, dapre Jozye 12 vèsè 24. Senkyèm kesyon, Konbyen tan lin de myèl te konn dire lontan dapre Ansyen Testaman? A. 1 an. B. Yon semèn. C. Yon mwa. D. 3 mwa. Ou gen 5 segond devan w pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt A, se te 1 an, dapre Detewonòm 24, vèsè 5. Kesyon nimewo 6. Yo te krisifye Jezi nan mitan de moun sa yo. Kiyès sa yo? A. De pwofèt. B. De bòkò. C. De vòlè. D. De disip. Ou gen 5 segond devan w pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt C, se te de vòlè, dapre Matye 27, vèsè 38. Setyèm kesyon, Konbyen tan Jezi te pase nan dezè a san manje? A. 30 jou. B. 40 jou. C. 7 jou. D. Okenn repons. Ou gen 5 segond devan w pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt B, se te 40 jou, dapre Matye 4, vèsè 2. Uityèm kesyon, Konbyen tan Laza te gen nan tonbo a avan Jezi te resisite l la? A. 8 jou. B. 6 jou. C. 4 jou. D. 2 jou. Ou gen 5 segond devan w pou reponn kesyon an. Vrè repons la se lèt C, se te 4 jou, dapre Jan 11 vèsè 39. Nevyèm kesyon, Ki siyifikasyon mo etafa genyen nan Bib la? A. Larivyè. B. Wozo. C. Fèmen. D. Louvri. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Vrè repons la se D, se louvri, dapre Mak 7, vèsè 34. Dizyèm kesyon, Konbyen frè nonm rich la te genyen nan istwa Laza ak nonm rich la ki nan Nouvo Testaman? A, 7, B, 3, C, 5, D, 10. Ou gen 5 segonn devan w pou reponn kesyon an. Vrè repons la se C a, se te 5 frè, daprè Lik 16 vèsè 28. Mèsi paske w te gade videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la e aktive bouton de notifikasyon an pou ka youn nan moun ki jwenn videyo n ap lage chak semèn yo.